Salut, salut, kòman n ye, n anfòm? M kontan pou m salye nou. M se Lifrance, yon jèn atis k ap bay hip hop bwè Chili. Mwen vini la espesyalman pou m fè yon priyè pou Wendy. Priyè m nan ap kòmanse konsa. Yeah! Lifrance tout tan! Yo! Yeah. Jodi a m mande jenou m pou m priye pou Wendy, pou Bondye pote l sekou epi pi lwen li. Pa gen anyen sou tè sa ke Bondye pa ka fè. Se li kreye li epi tou l fè syèl ak tè. M ap mande pou King nan retabli li rapidman. Menm ke mechan vle dejwe l, l ap soti nan abim nan. Lè l fin delivre, m ta renmen wè l ak Bib la. Sa m ap fè a li p ap tande li, s on bagay ijan. Okenn chen pa ka kanpe devan sak diklo. Nan hip hop kreyòl nou konnen se li sadik lan. Ke rit mwen monte nan syèl pou fon sèl ak beat lan. Ke priyè m monte kot Bondye menm ke m se abitan. Menm ke m se abitan m ap mande pou Bondye touche l. Ke Chichi met plis fanm nan fanmi pou l jere mouche l. Ann fè yon chèn de priyè fanatik li si w se pou fanmi zanmi n dlo nan je w ka siye. Li reprezante yon gwo eleman nan hip hop kreyòl. Nan moman kriz sa, ann tout kole zepòl. Ann valide sa l fè nan mitan nou, li jwe gwo wòl. Pa rete ap voye monte, ann nou tout pote efò. Yo, gen frè sou tan. M se nèg Lyankou. Yeah.